Si Roody Sanon pa t yon gang, pa t yon menas, pa t yon prazon pou nasyon ayisyèn nan, li pa t ap sipòte yon gwoup nan minis Fils-Aimé nome yo. Anpi gon lòt gwoup li pa vle wè. Yon jounalis pa dwe enpasyal. Yon jounalis pa dwe gen fòs kote. Ou pa k ap sipòte yon gwoup anpi ou gon lòt gwoup ou pa vle wè. Ou dwe mete bagay la kote l ye a. Ou dwe neut. Se konsa yon bon jounalis dwe aji. Roody Sanon se yon prazon li ye pou pèp ayisyen an menn. Li pa gen pwoblèm avèk kèk minis Fils-Aimé nome, men li gen pwoblèm a Marjorie Michel. Li menase Fils-Aimé. Si Fils-Aimé nome Marjorie Michel, prèv Krisla genyen ki envòlv Fils-Aimé nan gang, Roody Sanon di l gen prèv sa yo tou. Si Fils-Aimé nome Marjorie Michel kòm minis, li pral pibliye prèv sa yo. Lè Fils-Aimé pran nouvèl la, li kouri retire Marjorie Michel nan lis lan. Sa se prèv nan bon ti mamit ke Fils-Aimé se gang. Si Fils-Aimé pat gang, li ta fout Marjorie Michel nan lis lan, li t ap nonmen l kòm minis pou l wè ki prèv Roody Sanon ta pral pibliye de li. Si w konnen w pa fè anyen, w pa ka pè anyen. Non, li kouri retire Marjorie Michel nan lis lan. Li nome tout rès vagabon yo, se sèl Marjorie Michel li pa nome. Ki son lòt gang tou, ki son lòt bandi tou. Menm jan a frè l la, André Michel. Ki pwoblèm Roody Sanon ka gen a Marjorie Michel anpi pwoblèm pou l pa gen menm pwoblèm sa tou a lòt minis Fils-Aimé nome yo. Paske Roody Sanon gon pwoblèm fòs kote ki pa piti menn. Toutan, toutotan n ap kontinye gen jounalis kòm Roody Sanon, Ayiti p ap fè pa kita. Menm pwoblèm li gen a Marjorie Michel la, se menm pwoblèm sa l ta sipoze gen a tout lòt rès minis Fils-Aimé nome yo. Paske tout nèt se bandi, tout nèt se vòlè menm jan a Fils-Aimé. Di bagay la jan l ye a. Prèv Krisla genyen yo, Prèv Krisla genyen yo, Roody Sanon genyen yo tou. Si Fils-Aimé te nome Marjorie Michel li t ap fout tout deyò.